Pierre Réginald Boulos. Nou pral gade sa avèk ou nan Boukante Lapawòl aswè a. Men se menm non an, wi. Pierre Réginald Boulos la. Se menm non an, wi. Lè w di Pierre Réginald Boulos, se menm non an. Nou pral gade pawòl eleksyon avèk ou aswè a. Non sa a, kenbe l fò, wi. Paske m pral pale nou bagay sou, m pral gen koze m pral di, nou pral gade sou li aswè a. Pierre Réginald Boulos. Ou konprann? Se paske dosye Lona ap fè wout li. E ULCC dwe tande Pierre Réginald Boulos. Ok? ULCC dwe tande Pierre Réginald Boulos. Men avan menm nou antre danble nan kesyon eleksyon, piske nou wè blan an frape pye l, li di se nan eleksyon l prale, li pa nan bagay 2021 avèk kenn moun. E blan tou di Jovenel Moïse fon ti kanpe tou avèk pakèt pil dekrè w ap pran yo. Gon sèl dekrè pou pran la, se dekrè pou anonse eleksyon lejislativ yo. Men gon kote yo vle rive a Jovenel wi. E di yo di Jovenel tou fon ti kanpe sou bagay konstitisyon an tou wi. Bagay pakèt pil òganizasyon k ap mache di yo vle yon lòt konstitisyon anndan peyi a. Se la yo vle rive tande. Radio Mega. Yon pakèt pil òganizasyon moun pa menm konnen ap mache di ò nou vle yon lòt konstitisyon anndan peyi a. Men blan an di fon ti kanpe sou bagay dekrè yo Jovenel Moïse. Li tou di opozisyon tou, manche gita w, moute pantalon w, eleksyon se pou 2021. Alò, 2021 mwen ka koute l. Piske si blan di Jovenel Moïse, m ap li tout yo pou nou. Si blan di Jovenel Moïse, fò l pale de yon CEP pou pale de eleksyon lejislativ, ou dakò, nou pa ka fè eleksyon 2020 an la. Li nètman enposib pou n gen eleksyon an 2020 an. M pa menm met nan tèt mwen twoub politik ki kapab genyen nan mitan ane, nan finisman ane a nèt la, bò septanm, oktòb yo. Men, lè w gade sa n gen la, paske sou mouton Konsèy Elektoral Pwovizwa a, se vre, gen 7 manm ki prè la, e m gen 2 non. M jis chwazi pa respè ke moun mwen pale avèk yo k mande m, ki ap ban m enfòmasyon, ki mande pou m gade non yo. M gade yo pou mwen, men m gen 2 non. Gen 2 sektè sèlman ki poko prè kounye a. Ok? Pandan m nan mikwo a la, gen 2 sektè ki poko voye moun. M pral gade tout sa avèk nou nan emisyon Boukante Lapawòl. Men avan nou vini sou kesyon eleksyon, kesyon eleksyon, kesyon CEP, kesyon Réginald Boulos, ki dwe devan Lona nan semèn sa a, e bilan Laura kontinye ap ogmante. M kwè yo nan 20 moun pou pi piti k mouri la a. E Dieu merci, e malerezman pou fanmiy nan, yo jwenn pou kòporasyon an tou, yo jwenn kò Jessica Janiton, m konnen ki te egare oubyen yo t ap chache l depi dimanch, yo pa t janm jwenn li, ebyen yo jwenn kò a. Antouka, jan mwen te fè l yè swa a, yo jwenn kò pitit li an, yo jwenn kò pitit li an, e yo jwenn tou kò manman an. M konnen se avèk anpil tristès, anpil lapèn, fanmi nan ap resevwa nouvèl sa a. Ok, se avèk anpil lapèn fanmi nan ap resevwa nouvèl sa a. Men kanmenm, èske m dwe di sa ofèt pati de lavi a? Èske m dwe di sa fè pati de lavi a? Bon, se tris. Nou tout konnen lanmò fè pati de lavi, men gen de kondisyon moun ap mouri. Anpil fwa, nou gon tandans pou n akize Leta. Wi, Leta, yo toujou responsab, piske se yo ki dwe asime responsablite yo. Men nou menm tou kòm sitwayen, sitwayèn, nou gen ti responsablite pa nou pou nou asime tou. Paske konsta li menm li klè, n ap viv nan yon peyi, nou gen yon Leta ki ajenou. Nou gen yon Leta ki ajenou, paske nou. nou fè yon konsta, ojoulejou, se nou menm kòm pèp ki debou, k ap chèche fason pou n manje, kòman n dwe ale lekòl, kisa n dwe bay tèt nou. Oke? Kisa n dwe bay? Men kisa, sèl sa m dwe atire atansyon nou, siklòn Laura, li ekate peyi Dayiti, li pa reprezante danje pou nou ankò. Men, toujou sonje, pa bliye, nou toujou nan peryòd siklonik la, nou toujou nan pik, nou toujou nan pik sezon siklonik 2020 an ki toujou la. Oke? Rete veyatif, tande radyo, fè nouvèl pou n konnen sa k ap pase. Toujou sonje di moun yo, tanpri, pa janbe dlo k ap desann, ni a pye, ni sou moto, ni sou bèt, ni nan machin. Jaden, jaden, mache ou des agents hydro. Men elèv la pa po gason tou non. Li pa po elèv tou non. Pase gon kote li chape anba men, gon kote li chape anba men yon ajan idmo. Li chape anba men yon ajan idmo. M pa yon nèg ki kwè nan vyolans, se piske onètman, m pa kwè nan vyolans. Men m gad polis yo ap tire boulèt sou yon polisye a, li anòmal. Ok, konpòtman elèv la ap tire boulèt sou yon polisye an inifòm, ou an inifòm, youn dwe gen respè pou lòt. Youn dwe gen respè pou lòt. Di sa bèl, kiyès ki lakòz sitiyasyon gen k ap devlope la anndan peyi a, atravè tout peyi a? Jodi a nou wè gon nan Ench gon lise ki konplètman pa fonksyone. A vle di, se yonn depatman anndan peyi a ke lekòl pa ke lise yo fonksyone. Ok? On de, men se prèske se chak jou se grèv. Fòk omwen n ka rive yon kote nou mande pwofesè pou antre. Nou mande elèv yo antre. Dayè Pierre Josué Agénor Cadet, ou se yon ansyen direktè lise. Si w se ansyen direktè lise, fòk gon estrateji pou ka mande moun ki an grèv yo, pwofesè yo, fòk ka mande yo antre. Fò n ka itilize yon estrateji pou n soti nan sa a. Paske li anòmal. Mèsi. Li anòmal. Ou pa ka ansyen direktè lise pou yon sitiyasyon ap dejenere konsa. Pou yon sitiyasyon ap dejenere konsa, kòmsi pa gon moun ki di non. OPC fò asime responsablite w la. Ok? Sa k ap pase la tris. E l ap gen lanmò wi. Si n kite l ap dejenere nan men nou, l ap kontinye konsa, ap gen moun mouri. Di sa bèl, kiyès ki lakòz sitiyasyon sa? Sèlman sa. Ok? M te sou videyo sa, m vle kwè anpil nan nou wè videyo sa, ki fè le